Zanmi Kiwo, tokay Kiwo nan tout kat kwen peyi a, e ou menm tou k ap swiv emisyon sa a aletranje, yon gwo salitasyon pou ou. Ou konnen kounye a la se dezyèm sòti emisyon Ann Pale Kiwo ki ap antre lakay ou. Nou p ap bliye salye tout ekip Biwo Nasyonal Kiwo, tout ekip konak lan ki se Konsèy Nasyonal Kiwo, tout rejyon, tout gwoup lokal ki gen pou misyon pou yo kapab ansenye tout jèn nou yo anndan legliz la e pou sosyete a. E jodi an nou pote dezyèm sòti emisyon Ann Pale Kiwo. Nou p ap bliye, jodi an gen yon bagay ki espesyal. Nou pote yon bèl bagay espesyal pou ou. Yo nan kwizin nan, nou p ap rete twòp, men n ap raple w, pa bliye, ale sou paj Facebook lan, tape Mouvman Kiwo Ayiti an kreyòl, abòne ansanm avèk paj lan, like paj lan, ale tou sou YouTube, klike Kiwo Ayiti, w ap gen chans jwenn tout sòti emisyon sa. Nou p ap rete twòp, mèsi anpil paske ou pral gade ansanm sa k pral pase nan kwizin nan. Bonjou, bonswa, sa pral depann de lè w branche emisyon pa w la ki se Ann Pale Kiwo. Ann Pale Kiwo gentan konnen deja se emisyon k ap resevwa tout kiwo nan tout dyosèz yo pou konnen kòman yo ye, kiyès yo ye e kòman y ap viv anndan pawas yo, anndan dyosèz yo. Jodi a nou gen avèk nou yon gwo bout konkerant ki fè pale de li anpil dènye jou sa yo nan dyosèz Pòtoprens. Donk, se yon chanpyòn. Anpil moun gentan ap wè kiyès, hein. Donk, m ap kite l leswen pou l prezante l, pou l di kiyès li ye. Bonjou, bonswa. Bonjou, bonswa. Sa pral depann de lè w ap tande an, jan dirijan sot di an. M ap salye tout zanmi, tout kiwo ki ap swiv chanèl mouvman an. E non pa m se Gaëlle Gaspard. Mwen se Kiwo Kriswa, mwen soti nan rejyon B. E wi, ane sa a mwen pou premyè edisyon konkou Jenerasyon Talan ke dyosèz lan t ap òganize an, mwen ranpòte premye pri an. Donk, li ranpòte premye pri an sou 16 moun ki te prezan nan konkou sa a ane sa a nan Jenerasyon Talan. Nou konnen deja anpil nan dyosèz yo pa chome malgre kovid 19 la, men yo pa chome. Nou konnen n ap prepare yon 60 an la ki kanmenm p ap ka fete grandyoz jan ke nou te prevwa l la. Men kanmenm n ap fete e se nan kad sa dyosèz Pòtoprens te òganize konkou chan premyè edisyon Jenerasyon Talan. Di nou Gaëlle, a ki santiman ou te patisipe anndan konkou sa a? Bon, e lè dirijan te anonse m ke gon konkou k ap òganize e ke m ta sipoze patisipe, e m te twouve ke se te yon, kòman m ta di sa, se te yon, yon jwa, wi, yon jwa, antouzyas, paske non sèlman m ta pral montre talan m a tokay mwen yo, e osi se premye konkou ke m t ap patisipe ladan l, donk m te vrèman kontan. Ok, se te yon premye fwa ou te chante e kòm nan yon konkou dyosezen, men ou abitye chante nan pawas ou, Kriswa, pa vre? Ok, donk se sa k fè m panse ke dirijan yo te deja yo gentan wè anndan Gaëlle se yon chantez, yon atis. Wi. Ok, di nou Gaëlle, e m konnen w te patisipe nan konkou an, te gen anpil lòt timoun ki te la, e ou arive chanpyon. Di m kòman w te santi w e kòman Kiwo Lakay ou te resevwa nouvèl la? E bon, e depi lè m ap patisipe nan konkou lan, e Kiwo Lakay mwen te vrèman, vrèman konte sou mwen, e sa te fè m plezi anpil, paske yo te kwè nan talan m, e yo te di ke wi m ka rive, e sa te plis motive m. Yo te di m ke anndan m gen yon chantez ine, donk lè m wè ke mwen pa fè yo desi, mwen ranpòte pri an, yo te kontan e m kontan ke m fè yo kontan. Ok. Donk, m t ap swiv, m te wè lakay ou, te gen anpil emosyon lè ke ou te aprann ke se ou menm ki te chanpyon nan konkou an, e se te avèk anpil emosyon, ou te kriye, si m pa twonpe m. E sa ki te fè m plezi, se fason m te wè manman w te ankadre w nan final la. Bò kote paran w, yo pa t di w non pa ale, yo te ede w ale? Non, bò kote paran m, m annik anonse manman m sa, li di m pa gen pwoblèm, papa m, menm repons, li di m ke depi se bagay legliz e ke pa gen anyen de dezòd, m ka patisipe. E depi a ki laj w ap chante, Gaëlle? E, bon, mwen dekouvri talan sa nan mwen a 8 an. E m t ap fè katriyèm ane e paran m te di m ke wi, m ka rive lwen avèk vwa sa ke m genyen. Ok. Donk lè sa a ou te konn chante legliz la, toujou nan kiwo oubyen? E m te konn patisipe nan de espektak e chante tou sa. E di nou, èske, tankou jodi an, ou gentan wè Gaëlle ki gentan pase yon gwo etap nan mitan dyosèz la, e karyè sa a, èske ou vle kenbe l pou w vin yon chantez, oubyen èske se yon bagay ou jis ap fè pa konsa pou fè tèt ou plezi, pou fè lòt moun? Bon, m ap fè tèt mwen plezi tou paske m renmen chante anpil. Men, karyè an mizik lan se te yon rèv ki refoule, kòman m ka di sa, e m te gen rèv sa depi lè m te piti, but, au fil du temps, gen bagay k ap vini, lòt pwojè, e m ka toujou gon karyè an mizik, men l ap mande m anpil, anpil, anpil efò. Ok. E m konnen nan yon pasaj yon konkou, te gen anpil timoun. Se vre ke se Kiwo, nou prèske gen menm tandans, menm abitid. Kòman sa te ye nan fwotman w avèk timoun yo? Èske deja, parèt Gaëlle te parèt, ou te gentan wè ke l t ap chanpyòn? Non. Mwen te kwè nan talan m, se vre, men anfas mwen te gen anpil, anpil lòt bon konkeran. Te gen anpil timoun ki te vrèman gen talan. Men mwen te di tèt mwen ke wi, m ap pami finalis yo, men m vrèman pa t espere ke m t ap chanpyon. Ok. Donk, kounye a ou dekouvri ke ou wè ou vin chanpyon, e kòman ou wè ou ta di pou ane pwochèn, pou si dyosèz la ap òganize yon dezyèm edisyon, kisa w t ap di timoun ki te ezite pandan ane sa pa t vle patisipe, e kisa w pral di yo pou ane k ap vini an? M ap konseye timoun ki te ezite patisipe nan konkou lan pou depi se talan ke w vle montre, e pa ezite paske se yon chans ki parèt douvan w, menm si ou pa chanpyon, men se yon etap k ap pèmèt ou grandi, k ap pèmèt ou amelyore, e pa pami finalis yo, se pa echwe pou sa, se, kòman m ta di sa, se gen yon ti anplis, fè sa ap ede w travay plis, e donk pa ezite, pa ezite paske se yon chans li ye, e sa ap non sèlman fè w dekouvri plis talan nan ou, epi sa ap ede w devlope tou. Ok. Donk, jodi an, e dyosèz la, tout dyosèz la konnen Gaëlle kòm yon grande chanteuse, e ou menm avèk lòt konkiran yo, moun ki te patisipe ansanm avèk yo. Men di nou, e si w gen yon konsèy ke w t ap di pou moun ki pa t genyen yo, e tankou moun ki pa t rive nan stad pou te chanpyon, kisa l t ap ye? E m ap di yo ke yo pa sipoze dekouraje, e si yo te pami finalis yo, si yo ka fè pati de konkou an, se ke gon talan e ke yo ka vin meyè, e pa ezite repatisipe ankò nan konkou, nan dè konkou, petèt ke nan yon lòt konkou yo ka chanpyon, e nan lòt edisyon yo tou yo ka chanpyon, e pa dekouraje. Jenerasyon Talan nan dyosèz Pòtoprens, ou se dwayèn dyosèz la nan kesyon konkou chan. E jodi an, m panse ke menm jan anpil moun fyè de pakou w, de tout chante w te chante, èske w ka omwen nan tout chante w te chante yo, ou ka chante omwen yon chante ki te pi make w nan tout chante w te chante yo pou ki yo k ap tande w? Ok. E nan tout chan m te chante yo, chan ke m te renmen, e se te Madam. M te chante l yon premye fwa, men m te santi m pa t mwen menm ladan l. Dezyèm fwa m vin chante l lan, m retwouve m, e se chan m ke, se meyè chan m twouve ki gen a mari. W ap chante l pou zanmi entènot, tokay, zanmi k ap gade Kiwo Pale jodi a. Ok. Madame, vous qui m'avez choisi un jour pour répandre vos mots d'amour, vous qui un jour m'avez élue, je vous bénis, je vous salue. Madame, vous qui faites de votre mieux, fille de paix et mère de Dieu, vous qui donnez aux dépourvus, je vous bénis, je vous salue. Madame, dont le cœur brûle comme une flamme, avec l'amour pour oriflamme, sauver leur corps, sauver leurs âmes. Madame, vous qui entendez les prières des pauvres pécheurs sur la terre, vous notre sœur, vous notre mère, remplissez-nous de la lumière. Madame, vous qui avez porté l'enfant, le Fils parfait de votre sein, pour les humains faibles et nus, je Je vous bénis, je vous salue, Madame, vous qui apportez à ce monde des feux de joie qui nous inondent, vous qui nous aimez tant et plus. Je vous bénis, je vous salue. Madame, dont le cœur brûle comme une flamme, avec l'amour pour Oriflamme, sauvez leur corps, sauvez leurs âmes. Madame, vous qui entendez les prières des pauvres pécheurs sur la terre, vous notre sœur, vous notre mère, remplissez-nous de la lumière. Madame, vous qui m'avez choisie un jour pour répandre vos mots d'amour, vous qui un jour m'avez élue, je vous bénis, je vous salue. Ouf! Anfen, Gaëlle, e m panse ke kanmenm, yon moun k ap tande w chante, y ap gentan wè ke Gaëlle te merite chanpyon. E si w bezwen, w ap toujou kapab wè tout pakou Gaëlle te pase yo, ale sou paj dyosèz lan, ale sou paj Mouvman Kiwo Ayiti, ale sou paj YouTube lan, w ap kapab dekouvri tout pakou Gaëlle pandan chak sa jiri yo te di l fè, li te kenbe yo e l t al travay sou yo, ki te pèmèt li rive chanpyon, pote gwo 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 pri sa a nan premye jenerasyon, Jenerasyon Talan, premyè edisyon konkou dyosèz la. M panse ke se dwayèn nan konkou chan pou dyosèz la, e se yon plezi pou n te resevwa Gaëlle. Gaëlle, di nou yon dènye mo avèk tokay Kiwo yo. E m ap remèsye dabò, pi gwo remèsiman an se pou Bondye paske li ban m don sa. M ap remèsye dirijan Kiwo Kriswa yo ki te vrèman, vrèman on boustè pou mwen. E menm lè m te vle lage sa, m ap remèsye paran m ki pa t dekouraje m, ki te gen yon panse pozitif pou mwen. E apwopo de konkou lan, m ap remèsye tout dirijan yo nèt nan dyosèz lan, dyosèz lan ki pèmèt mwen patisipe a gwo kokennchenn konkou sa. E m ap remèsye nou tout ki t ap sipòte m. E mèsi, mèsi ankò. Mèsi Gaëlle, e mèsi tout moun ki te branche emisyon sa ki se Ann Pale Kiwo. Pa bliye, ale sou paj Mouvman Kiwo Ayiti, like paj la. Ale sou YouTube, abòne pou kapab toujou konnen kòman timoun nou yo ap evolye. Paske Mouvman Kiwo a chaje talan. A la pwochèn!